e kanpe la. Depi w wè Eliot, ou wè se limyè wouj. Si se premye fwa w pase sou chanèl sa, m ap mande w pou w abòne, like, pataje. Epi aktive klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa ou p ap rate okenn videyo Eliot k ap bay bon ti plezi. Mèsi. O o, a pa lakou a pou ou gen timoun. O o, menm yon grenn timoun ki pa gen pou piti non mezanmi. Bon, depi semèn pase, m di sa sou gwoup la, m di ke depi 6 è 45, tout elèv dwe gentan sou lakou pou yo monte drapo. Bon, kounya m pa jwenn youn pou pi piti. Bon, mwen ki la. O o. 7 è l gentan ye mezanmi, timoun yo poko janm vini. Kòm e premye jou lekòl. M ap fè yon ti tann, m te gentan avèti yo deja, m te gentan di yo, depi 6 è 45 yo dwe gentan sou lakou. Menm pwofesè a m poko wè. Enben, yo mawon konplo. Ban m fè yon ti tann toujou. Ah, jodi a e premye jou lekòl papa, m pa ka rive an reta mwen. Ah, kòm m gentan prè, ban m ale. Ah non, m poko prale, fò m pase pran ti tchotcho a nan men manman anvan. Ah, men mwen manman, jodi a e premye jou lekòl li ye. Ale m ale wi. E ti tchotcho a m te pase pran nan men w lan wi. Oh. Sa w di m la a? Ki mele m jodi a e premye jou lekòl? Al lekòl ou fini? Lè w vin di m sa, sa m pral fè pou ou? Bon, m pa konprann ou. Oh, m tande w di m konsa ou pase vin dèyè ti tchotcho nan men m. Ki pawòl lari sa w ap ban m la a? Lè yo voye w lekòl ou menm nan, e kòm se nan patat yo voye w? Ou pa janm pwogrese, ou toujou ret moun lari a. E fas w devan m nan w ale, grimas. Kòman w pa ban m kòb la manman? Kounya la, m tonbe biw men dispoze lekòl lan la. Kounya ou pral di si w te konnen, si w te konnen. Alòske ou ban m 100 goud la m al lekòl lan la, m pa gen pwoblèm bagay sa yo. Ou pito mennen m lopital? Anben, pa gen pwoblèm, m ale. Ki mele m nan tonbe endispoze a? Avantaj la pou mwen. Anpechaj la ta sou do mwen. Ah, jodi a premye jou lekòl, m al pull up lekòl lan la, dan di, dan bang. Swadizan m tande yo di yo gen yon pwofesè ki rele pwofesè ki an mèt Jan, k ap bay moun pwoblèm lòt bò a. Anben, kou m rive lekòl la, m pral ba l yon non, byen rapid. Depi m wè fòm figi l, jan fabrike misye, m ap tou ba l yon non. Anfò, pandan m sou wout la, ban m tou pase chèche Eliot non. M pa konn si l gentan prè, sa ka rive l gentan ale. Ah, m ap reziye m, kòm e devan lakay li a m ap pase, m ap pase, m a rele l mwen. Deja grann Sentàn, ou konnen lekòl la fèk ouvè la. Fò nou mete n sou sa wi. Paske nou pa ka kite timoun yo ap pede pran devan non. Ou konnen, se nou ki pi gran nan klas la. E timoun yo, e nou menm yo sipoze swiv. Enben, m konnen men menm fò m fin lekòl pou m al etidye enjenyè. Nou pral mete nou sou sa, bagay, fò n etidye leson nou, bagay pou nou fè pi bèl mwayèn. Ah wi papa klas, Bondye fè w konn sa. Ou konnen, fòk nou fini lekòl wi. Fòk nou fini lekòl pou nou ka al etidye, mwen menm m pral etidye, e pa etidye m pral etidye non, fò m prezidan, fò m prezidan menm jan pral prezidan Repiblik Dayiti a menm. Fò nou etidye, fò timoun yo nou menm yo swiv. Nou pa ka kite timoun yo ap betize avè nou, ou konnen jou bare nou, ou konnen jou bare nou deja. Bagay, fò nou etidye leson nou pou nou ka, nou menm ki sipoze, m sipoze premye, premyè ou menm ou sipoze dezyèm nan klas la. Ou konn sa m ap di w la, papa klas. Enben, fò n prepare nou pou n al lekòl la. Eben, gran Sentàn, e sa l ye wi. Enben, ann ale non, ann al lekòl la non. Ou gen pou wè direktè ap tann nou la wi, paske li te gentan di 6 è 45 nou sipoze. Bon, ou gen pou wè, men li gentan menm 7 è menm. Ebyen oke manman, m ale. Dat pou te efase w devan m nan la. Men m pa t konn sa w te t ap tann nan. Oh, Eliot gen anndan toujou. Anben Eliot pa ta pral school la li menm. Oh oh. Bon, gade kounya misye ouvè pòt al sòti menn. Oh oh, men misye pa ta pral lekòl. Men menm tou, men menm an reta. Oh, ti lari. Ah, ou gentan prè pou lekòl lan la? Enben, ou sou lekòl vre? Moun lakay ou pa pèdi kòb la? Enben, e kounye a m prale la menm. Sa w di, w ap tou ale? Oh, sa w di la, Eliot, pa sou lekòl? Anben, e pou granmesi m t al enskri a menn. E menm, jan w wè m nan la zanmi, gade. Ki, swadizan m tande w di w gon pwofesè k rele Mèt Jan, bagay, men pwoblèm pral bay moun lòt bò a. Men, an palan tou papa, fò m mete m sou sa wi. Paske moun lakay mwen di m konsa, depi m pa pase premye kontwòl zanmi, baton ap leve m, baton ap kouche m wi. Sa, menm si wè m pral bay yo vakam nan klas la, men m ap reziye m, m ap degaje m pou m pase papa. Ou konnen e sa l ye menn. Ya, anben, ann ale non menn, ann ale papa. Paske lè a rive, lè a ap mache sou nou la, dandan. E fò nou rive lekòl la bonè pou, kòman, direktè a pa bay pwoblèm menn. Men ann lage non menn. Yo, Ti Lari, sa w konnen menn? Manman m mande kòb maten an pou m ka al lekòl, ou konnen jodi a e premye jou lekòl. M pa ka rive lekòl la san m pa gen anyen m manje, bagay sa yo. M pa t menm gentan manje maten an menm. M di manman m ban m kòb m ale, l ap fè stil sou mwen, o l pa vle ban m kòb la. Kounya la, m di anben oke, kounya, m di l lè m tonbe men dispoze lekòl la. L a di si l te konnen, o l ap di o, avantaj t ap pou li, anpechay ta sou do l. Men m pa gen pwoblèm avè l non menm. Li toujou ap kite anpil ti pano, twa etaj. Anlè grenn, nan mitan pat, anba boule.